Dieu, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Mèsi enfiniman pou gras ou, amou, konpasyon, mizèrikòd ou. Mèsi paske ou ban nou opòtinite pou nou retounen nan emisyon sa, pou nou pale de ou menm kòm etan le Seigneur des seigneurs, le Dieu des dieux. Mèsi enfiniman, chè Papa, paske ou se Bondye. N ap mande w tanpri voye yon mo pou chak fanmi, chak jèn, chak moun espesyalman ki pral tande emisyon sa Seyè, paske ou gen mo pa w nan emisyon sa pou chak fanmi, kèlkeswa sikonstans ou dimwens kèlkeswa moman difisil ke y ap travèse nan vi yo. Nou pa bon, nou pa diy, men ou fè nou gras malgre sa. Wi, nou p ap janm sispann remèsye w pou gras ke ou fè nou, kòm etan le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, le Roi de l'univers. Nou remèsye w, Papa. E n ap mande w pran kontwòl emisyon sa, rantre nan chak fwaye, nan chak fanmi, nan chak mezon, Seyè, pèmèt ke yo jwenn yon mo espesyal, e konsa nanm yo va restore, yo va beni e glorifye non w kòm etan Bondye. Nou sipliye w kòm sa, Senyè, nou pa bon, nou pa diy, men nou priye w dans le nom de Jésus, ton Fils unique qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Bonswa ou dimwens bonjou, depandamman de lè e ki kote w ap gade emisyon espesyal sa, ki se yon emisyon ki pase sou chanèl Mèriis Production, yon emisyon kote ke Bondye gen mo pa l. Non emisyon an se Bondye toujou gen mo pa l. Kèlkeswa sikonstans ke ou ye, moman difisil w ap travèse, kèlkeswa sa w ap travèse nan lavi an, Bondye toujou gen mo pa l nan moman yo. Alò, se yon emisyon ke nou prezante de manyè aske gen anpil moun k ap tann yon mo nan men Bondye e ke Bondye va voye mo an pou yo nan okazyon ke yo va chèche gras Bondye, e lè sa Bondye ap toujou di se mwen k ap pale avèk ou. E depi Bondye pale avèk ou, w ap konn se Bondye ki pale avèk ou, w ap santi sa. Alò, e mwen prezante nou madanm mwen ki bò kote mwen nan emisyon an la, e ki akonpanye mwen, yon fanm vanyant, e ki toujou la pou ede mwen pou nou avanse, pou nou pwogrese dans le nom de Jésus. Alò, li gen kèk ti kesyon tou, sètènman l ap pwofite abòde kesyon avèk nou, e mwen salye li, e mwen di l byenveni nan emisyon espesyal sa. Mèsi. Nou di bonjou, bonswa tout moun k ap gade nou. E nou di Bondye mèsi paske li ba nou yon lòt opòtinite pou nou antre lakay li. E kesyon pa m pou ou jodi a, silvouplè mwen ta renmen pou esplike m kisa nouvo ne a ye nan levanjil. Mèsi, mèsi, se yon trè bèl kesyon. E yon kesyon gen anpil moun ki tande pale de li nan Labib, yo viv moman, men vrèman, an reyalite, e yo pa wè e kilè yo nouvo ne vrèman. E nouvo ne an siyifi fèt de nouvo, oubyen yon timoun ki apèn fèt, se yon timoun kòmsi e se yon ti nouvo ne ke li ye, li fèk fèt. Ebyen, nan levanjil, ou mèt te gen 60, 50, 40, 30, 35, 20, 25 ane, le jou ke ou chwazi pran Bondye o serye, ou chwazi rantre dans les eaux du baptême, ou se yon nouvo ne. Men, ou pral jwenn, e nouvo ne an, dèfwa, e anpil fwa, nou konn pase nouvo ne an, e estad nouvo ne a de manyè inapèsi, ke nou pa rann kont si nou se yon nouvo ne vrèman. Paske, se de menm ke ou pral pran egzanp, yon timoun ki fèk fèt, e pandan ke l fèt jodi a, demen maten, si w wè l leve, l mache, li fè tout afè li, timoun sa l pa rann kont si l pase nan stad nouvo ne an. E sètadi ke se la li yon danje tou pou moun ki nouvo ne an. E lè l fèt jodi, l leve l mache an, e ou pral jwenn l ap gen anpil difikilte ke l pa t panse nan lavi an, ke li menm li pral an sòt rankontre, lè sa l ap gen difikilte pou l fè fas avèk an sòt sitiyasyon sa yo. Nouvo ne an, lè w anndan legliz, ou se yon nouvo ne, lè w batize, ou chwazi pou swiv Kris, ou se yon nouvo ne paske ou chwazi fèt de nouvo, mouri dans les eaux du baptême, epi ne de nouvo avèk Kris. Alò, e sa vle di ke yon nouvone, li ta dwe genyen yon trètman espesyal, paske li fèt, li pa menm avèk yon moun ki gen 30 an, 40 an anndan legliz, oudimwens nan levanjil. Paske lè w fèk fèt, ou tande tout timoun ap rele manman, papa, arive a sèten moman, w ap rele manman, papa osi. Men li mande yon nonb de tan pou ke w grandi, pou ke w kapab konprann men kiyès ki manman w, men kiyès ki papa w, e men ki devwa w anvè manman w, e ki devwa w anvè papa w osi. Sa vle di, li mande anpil refleksyon lè w se yon nouvone, li mande osi ke w ta dwe chèche an sòt de konsèy ki kapab ede w konprann e nan ki stad ke w ye, kisa w ta dwe fè kòm nouvone, e ki prekosyon nouvone a dwe pran nan levanjil tou, paske nouvone li frajil anpil. Se de menm ou pral jwenn yon moun ki antre anndan legliz jodi an, li chwazi swiv Kris, li gen 10 an nan levanjil, li pa konn kòman pou l fè yon priyè, pou l priye Bondye. Sètadi ke se estad de fòmilasyon yo ki te mal fèt, pwosesis yo, li pa t gen yon oryantasyon ki kapab fè l konnen men kòman ke l kapab entèsede, e sa li reprezante yon danje tou lè moun nan se yon nouvo ne nan levanjil, kòmsi li pa konn ki pozisyon li, ki fonksyon li, kòman pou l swiv Bondye vrèman, paske fòk li gen yon moun ki pou oryante li, nouvo ne an toujou bezwen yon oryantatè, oudimwens yon moun ki konn wout lan deja, ki konn pwosesis yo deja, ki konn fòmil lan deja, pou ke moun sa, pou lè l ap swiv Kris, kòmsi se de menm ke ou pral jwenn, w al nan yon endistri, w al travay, oudimwens nan yon konpayi w al travay, e moun ki te la avan yo, gen de travay y ap fè ke ou menm ki fèk rive ou p ap ka fè travay sa yo. Men arive a sèten moman, w ap an sòt e swiv ansèyman yo kapab pèmèt ke ou an sòt ou fè travay sa yo tou. Alò, m pa konnen si w gen lòt kesyon ke ou ta renmen poze mwen toujou. Dakò, mèsi, mwen satisfè avèk repons la. Lòt kesyon ke mwen ta renmen poze w silvouplè, mwen ta renmen pou esplike m ki trètman yo te ba ou lè w te nouvo ne. Se yon trè bèl kesyon. E trètman, ou p ap fasil wè trètman yo anndan legliz. Nouvo ne avèk yon moun ki gen 10 an depi ke li batize, ou pral jwenn e anndan legliz yo, se pa nan legliz ayisyen sèlman, men se d'une manière générale. E m ap mande èske se pa yon mank de estrikti kòmsi manman, yon manman ki genyen 3 ou 4 timoun, premye a gen 10 an, dezyèm lan gen 8 an, twazyèm lan an nou mete l gen 4 an, dènye a, katriyèm lan, li ta gen 6 mwa oubyen 2 mwa, 3 mwa, oubyen yon timoun ki fèk fèt. Epi w wè manman kwizinye yon chodyè diri, epi ti pitit ki fèk fèt lan, li met yon bòl diri devan l. E sa k gen dizan, l ba l yon bòl diri tou. Sa k gen katran, senkan, sizan, li chak moun yon bòl diri. Li mete diri devan tout moun, degaje nou pou nou manje. Se kòmsa ke l vin sòti. Sa vin pèmèt ke ti piti ki fèk fèt lan, l ap toujou maltrete e li ka mal pase tou. Rezon k koz li ka mal pase, si manman pa trè veyatif pou l rann kont ke timoun nan se yon timoun ki fèk fèt li ye, bòl diri sa l met devan l lan ke l p ap ka manje l vrèman, lè l gade l wè tout pi gran yo fin manje, ou pral jwenn li gen manman oubyen papa ki mank de konpreyansyon ka fè y ap bat timoun nan, ap joure l, mande poukisa ou menm ou pa manje ti manje, ou pa wè lòt timoun yo fin manje, yo manje sa k pon la. Epi tou sa yo konn koz timoun nan mal pase. E pou otan, li mande anpil pasyans, anpil sajès, anpil konpreyansyon pou kapab pèmèt ke timoun nan li konprann reyalite an, ki kapab pèmèt kòmsi e lè timoun nan rive devan manje an pou rann kont rezon k fè timoun nan pa ka manje manje a. Alò, avan nou avanse pi lwen, n ap obsève yon ti poz mizikal pou kèk segonn. E wi, yon jou nan lavi w, w ap konprann pou ki rezon ki fè w te tande emisyon sa. Kisa k fè w te tande emisyon sa, yon jou w ap konprann pouki. E se trè byen sa. E kòman timoun nan ka mal pase si granmoun yo pa gen konpreyansyon pou yo rann kont se yon nouvo ne ke li ye? Lè moun nan nouvo ne an, li mande pou l ta gen yon moun ki oryante li, poze l de kesyon, l konnen èske l konn priye, paske gen moun nan gen anpil tan anndan legliz, men l pa ka priye vrèman. Ò, pandansetan, moun nan bezwen viv e nouri de lapriyè, sètadi ke se pa lapriyè l kapab konekte avèk Dye, e se pa lapriyè l kapab pale avèk Dye, e men moun sa ki konvèti, ki batize, men l pa konn priye. W ap wè menm Jezi ba nou egzanp lan, li montre nou Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Ò, sa se yon modèl de lapriyè ke Dye lèse pou nou. Apati de modèl de lapriyè sa, ou pral jwenn tout lòt rekèt de priyè k ap fòmile yo, se de rekèt de priyè mè sa ke yo sòti. Paske ou pral jwenn, nòmalman, ou dwe kòmanse pou mande Bondye padon pou peche ou, inikite ou yo, avan menm ke w apwofondi nan rekèt de priyè a. Men yon nouvone ki pa genyen pyès oryantasyon, ki pa konn kòman pou l priye, ki pa konn kòman pou l entèsede, moun sa a se yon moun ki ekspoze kòmsi o danje. Sètadi ke se yon timoun kòmsi ki kanpe sou yon pye bwa, men anba pye bwa gen de ou twa lyon k ap veye pou l kilè pou l desann pou yo met men sou li. Ò, li pa t genyen estrateji ki fè l konnen ke lè l anlè pye bwa, men kisa pou l fè pou lyon yo an sòt pa manje li. Nòmalman, l anlè a, l di, o non, m anlè a, m pa gen de chwa, fòk mwen desann. Men, yon ansyen ki anndan legliz, ki konn entèsede, ki konn priye, moun sa li konnen kòman pou l desann. Sètadi ke li gentan konnen li pa gen dwa desann pandan lyon yo anba. Men moun ki nouvo ne ki pa t gen estrateji, ki pa konn anyen, li di w non, m ap desann paske Dye di m mèt mache sou lyon, li p ap fè m anyen. Men pandansetan, Dye ou di ou pa dwe an sòt dezafye pyès ènmi. Paske si w ap al bay ènmi an defi, w ap viktim. Se sa k fè, li reprezante yon trè gran danje pou nouvo ne yo, lè yo pa gen yon moun ki pou oryante yo nan levanjil. Mwen menm m pa t gon trètman espesyal kòm nouvo ne. E m fèk batize, alò m ap reponn kesyon an, m fèk batize, m antre anndan legliz lan, sèlman premye dimanch lan aprè batèm lan, e tout moun ap pran sentsèn, mwen pran sentsèn tou, men aprè sa pa janm gen yon moun ki mande mwen èske m konn lapriyè, èske m kapab priye, e pa t gen moun ki t al lakay mwen tou pou t al wè mwen, pou t al fè lapriyè lakay mwen, dè priyè de liberasyon, paske ou s on nouvo ne, lè timoun nan fèk fèt, li mande anpil swen, li mande anpil prekosyon, aprè sa l kapab pase a lechèk. Sètadi ke fòk ou trete nouvo ne an d'une manière ke m ka konprann. E travay la li anpil, men l ap mande fòk gen menm se dè frè de bòn volonte ki kapab òganize yo, nouvo ne sa yo, timoun sa yo ki fèk batize a. Alò yo mèt te gen 70 an, s on timoun li ye depi l fèk batize, s on nouvo ne li ye. Alò li l ap mande pou ke lòt pou jwenn de moun ki akonpanye yo. Yo pral di m, gen moun ki di, an non, e ke m pa konn li, sa vin pèmèt, e ou konnen m pa twò bon nan lapriyè. Non! Lè Jezi te lèse Notre Père qui es aux cieux pou nou, li pa t di l se pou moun ki konn li ke li ye. Li kite yon rekèt de priyè,